Salut, salut, salut mes amours, mes baby, mes chéritures. Kijan nou ye? So, jodi a m deside pataje ti vlog sa ansanm avèk nou kote youn nan fanatik fidèl mwen yo t ap tatouye non m sou po l. Men, avèk anpil moun entènèt, s on bagay ineksplikab. Nou annik wè m poste yon moun ki ekri non m nan ponyèt li. Nou pa wè m di ke se entèl, nou pa wè m di ke se yon fi oubyen si se son gason. Men nou tonbe devine se DG, se DG. Men nou konnen nou stipid, anpil nan nou, anpil nan moun entènèt stipid. Epi tou se sa k fè anpil nan moun ap manipile nou, byen ke moun yo vann tèt yo mal lè y ap fè sa. Men nou fè yo pase nou nan tout betiz ki egziste, paske nou pran pòz nou sòt. Poutan, y ap fè lajan sou tèt nou. So nou ka gade byen, nou wè ke se men yon fi, paske nou wè l gen fo zong nan men l. Se men yon fi, se yon fanatik mwen, youn nan fanatik fidèl mwen yo ki di ke l renmen m anpil, ki te deside ekri non m nan ponyèt li, se tou. Wi, nou pran bagay la, nou fè l fè yon pakèt vakab, fè videyo. Oh, DG a ekri non Widiana sou li. Kiyès ki te di nou se te DG a? E èske m te janm rakonte nou DG a se mari m, oubyen èske DG a te janm di nou ke l se nèg mwen? Kòman pou l ta fè tatouye non m sou li? E fanm ki nan vil lan, e mennaj li yo, sa yo ta pral di menm? Kòman nou fè di ke se DG a? Nou konnen nou ka lage moun nan pwoblèm. Antouka, gen de bagay ke m ap jere kounya, gen de konpòteman ke m p ap afiche. Lè w bezwen respè w, se ou menm ki chèche l. So, si nou ka di DG a se nèg mwen, se paske m ba nou sa. M te ba nou kote pou nou di sa. Nou tèlman pran pòz nou gen lespri, yo jwe nou jan yo vle. Yo manipile nou jan yo vle, fè nou kwè nan sa nou wè. So, nou pa menm pale, nou jis kwè nan sa nou wè. So, moun ki te ekri non m sou li an, se yon fi. Se yon fanatik fidèl mwen, se pa janm DG a. Nou ka wè sa, nou ka wè de ti mak ki te nan men moun nan nan foto an, e nou wè men moun nan gen yon fo zong ladan l. I love you, baby. So, m ap tag moun nan. Nou ka al gade kiyès li ye ki te ekri non m sou li an. Men se yon fanatik, se pa janm DG a. Nou tripòt twòp. Gon jou n ap kite tripòt nan siveye afè moun sou entènèt. Antouka, y ap fè nou fè tolalito vre, y ap fè nou fè makak vre. Paske tout sa nou wè, nou kwè ladan l. Nou pa janm poze tèt nou kesyon, ah, entènèt nan tenten l ap pase m. Nou pa janm eseye di nou egare anpil. Nou egare anpil, anpil nan nou. Alò, se pa tout moun, paske se pa tout moun ki konsa. So, anpil love pou nou, fanatik fidèl mwen yo. Mèsi, baby. Anpil love, anpil love, anpil love. Mwen renmen nou anpil. So, sispann tande, guys.